Aristide te gen elikoptè anlè, elikoptè anba, sòlda etranje. Pa t gen yon grenn polisye. Tout se te sòlda etranje k ap. Non, la pa t gen souverènte nasyonal. Preval vini. Preval vini. Martelly vini. Preval vini, menm bagay. Martelly vini. Martelly sèlman. Alo, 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 alo. Nou gen, Attendez, les gars. Nou gen Guy, nou la, wi, Guy. Nou gen Guy Philippe ki retounen. Pèp ayisyen, Guy Philippe retounen, an nou salye senatè a, an nou tande senatè a. Alo, Guy. Pour le pays, pour les... Wè, kòman w ye? Enben, nou la, nou la, nou la. Ou retounen ankò, m ap di w, m ap di w, ok, se trè byen, paske gen anpil moun, deba t ap fèt la, deba kontinye ap fèt. Alò, gen anpil moun ki t ap mande retou dezyèm fwa. Enben, Guy, ou an dirèk, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm, Kechmi. Bon, mwen te vrèman fin prezante ka jan w te mande m nan. Donk, apa ke mwen rele pou m konn si moun yo te gen de ou twa kesyon pou mwen, kòm m pa kab rete anpil, ou konnen. Wi, men. E pou di yo tou, gen de jounalis ayisyen ki bezwen Nou pa rantre. Ki bezwen ban m Wi, wi. Ban m yon chans pou m pale sou radyo. Byen antandi, mwen di, mwen p ap pale avèk machann mikwo. Men yo ka toujou rele nan 38 94 56 64 e pran yon randevou. Mwen, m ap twò kontan pou m pale avè yo. Ok, ok. Ok, ok, Guy. E di mwen, paske, nòmalman, gen moun yo la k ap tann ankò, paske, m kwè ke entèvyou a, li branche sou toupatou la, aktyèlman. Toupatou, Guy. Tout moun branche pou yo. Mwen menm, sèl sa m ap di moun yo, se ke mwen viktim de yon konplo. E m pa regrèt ke m viktim de konplo a. M kontan menm ke nèg yo rive nan stad pou yo sal tèt yo konsa, pou yo kidnape yon senatè san prèv, san anyen. Paske omwen m fè vagabon tranble. Mwen kontan ke tout vagabon sa yo k ap kra. Wi. Alo, Guy? Ok, atann, atann, nou. Wè, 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 nou, se bon, se bon. Guy, ou mèt ale, ou mèt ale, Guy. Wi, mwen di w ke sèl sa m ap di popilasyon an ke piga yo enkyete yo pou mwen. Kote m ye a la, mwen travay pou m la. Paske depi yon nèg renmen Ayiti, depi yon nèg vle chanjman, depi yon nèg vle kraze koripsyon, se konsa l toujou ye. E m kontan ke delenkan sa yo te tranble nan pantalèt yo lè yo wè m ap antre nan Sena a, ki pou yo rive nan yon stad pou yo kidnape m, mwen menm yon senatè de la Repiblik. Donk, e mwen menm sèl sa m regrèt se lachte politisyen ayisyen. Paske gran yo konn awogan wi, nèg ki pouri e kowonpi yo gen dwa awogan. Se nou menm piti k pou pa lach devan yo. Domaj ke politisyen an ayisyen, an Ayiti, anpil se lach yo ye. Alò, Guy, alò di mwa, sa vle di ke kounye a la, tout moun yo tande ki sa, ki mesaj ou vle fè pase jodi a. Alò, nòmalman, jounalis medya yo k ap koute a kounye a la, m kwè ke se yon bèl egzanp ke w ap trase pou yo menm k ap entèveni nan de sijè, pou yo fè de bèl ideyoloji nan de sijè ke yo pa konnen, pou y ap mete fos dakizasyon. Men lè w sòti, lè w sòti, tout akizasyon sa yo ki fèt la la, kisa w pral konte fè, kòmsi ke, èske w pral depoze plent kont tout moun sa yo, èske ou pral mande dedomajman? Paske m kwè ke sa konte tou. Mwen depoze plent deja Etazini, mwen depoze plent deja Ayiti avèk avoka m, mesye Jean Raphaël Bernard, e nou depoze plent kont Leta ayisyen pou vagabondaj ki fèt yo, e li devan jij deja, donk mwen swete ke byento popilasyon an ap okouran e konnen kisa k di. Kanta pou Etazini, mwen depoze plent deja tou, tout moun wè ke mwen fè yon apèl deja, e mwen depoze yon plent sivil tou kont ajan ameriken yo ki vyole trete e ki siyen ant Ayiti avèk Etazini e ki konpòte yo tankou plis de mèsenè ke de fonksyonè de Leta ameriken. Men, gen moun ki panse ke, Guy, si pa t genyen vrèman de prèv, kòmsi ke ou pa t ap nan sitiyasyon, yo pa t ap kenbe w. Paske gen anpil moun k ap pale de sa. Tande, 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 tande. Ann pale serye. Jan m frekan, jan m pale anpil, jan m awogan, si nèg sa yo te gen prèv, yo pa t ap monte l deja? Bon mwen, mwen ba yo defi montre yon prèv, yon sèl prèv e kont mwen. Tout sa k fèt la se yon konplo li ye paske nèg yo pè tanperaman m, yo pè karaktè m, yo pè foug mwen, yo pè lanmou ke m gen pou Ayiti. Tout tan y ap di ke Ayiti pa gen moun. Men chak fwa yon moun vle chanje sa an Ayiti, yo elimine l. Chak fwa yon prezidan oubyen yon senatè oubyen yon minis ta anvi korije sa k pou korije, yo asasinen l tankou Desalin, yo sote palè nasyonal la tankou Leconte, oubyen yo kidnape m tankou jan yo fè avè m nan. Nèg yo pè chanjman, nèg ki kowonpi yo pè nèg tankou m ke yo pa kontwole. E m ap di yo, e m te di l deja, mwen, mwen se yon chwal ke yo pa ka donte. Yo gen dwa la, mete m kote yo ye la, yo gen plis fòs, yo gen gwo zam, yo kidnape m, yo mennen m la. Men jan m di n nan, m ap tounen pou m travay pou pèp mwen. M ap tounen pou nou jwenn jistis sosyal ke papa peyi a, Jean Jacques Dessalines, te swete sa, akò yo pa ba l dwa sa, li vyole tout sa k genyen malgre ke Danton Léger ki te komisè gouvènman, ki sèl moun ki ta gen dwa di dènye mo a, li di w pa gen manda. E yo vle fè pèp la konprann te gen yon manda pou kesyon Okay, ki se pa vre. Donk moun yo se sou manti, yo koud on manti. This call is from a federal prison. Jounalis ki ase, ki pa jounalis ditou, des mercenaires ki nan laprès, ekskize m ekspresyon an, k ap di wi, yo gen manda kont Guy Philippe, san ke yo pa mennen ankenn ankèt. Ou yo jwenn lòt ki di ke Guy Philippe te nan kesyon blanchiman, ke Guy Philippe te konn kesyon Petro Caribe. Non, tout sa se montaj y ap fè pou yo kraze. Men se pa premye fwa nan listwa ke y ap kraze moun. Sa yo te di sou Mandela, yo te di se teworis li ye. Sa yo te di sou Che, sa yo te di sou tout moun ou konnen k ap batay, travay pou malere malerèz ka viv avèk dignite nan yon peyi. Se sa k te batay tout tan m. Se konsa m batay, se pou sa pèp mwen renmen m. Yo mèt fè sa yo vle, yo mèt di sa yo vle. Kan m pale ak pèp mwen, mwen menm pèp mwen ap tande m. M kwè nan pèp mwen e pèp mwen kwè nan mwen. Epi ou genyen, wi. Alo, wi, wi. Alo, Hercule. Alo, wi, m ap koute w. Wi, e Hercule, e Guy p ap ka koute w kote li a paske li sou telefòn. Alò, Guy p ap ka koute kesyon. Wi, Guy, epi m ap salye, m ap pwofite pou m salye Madam Sabrina osi tou k ap fè, ki trè, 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 trè enpòtan, k ap fè, k ap milite pou ke bagay yo, verite kapab sòti tou. E m ba l fòs la, m ba l kouraj, paske m renmen de fanm kòmsa k ap lite de kote pa l. Wi, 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 wi. Wi, madam Sabrina se yon Marijàn, ou sonje Marijàn ki te nan lakrèt a Pyewo a? Se yon Marijàn. Wè, egzakteman. Alò, e Wouzie, Wouzie ou di pou m reprann kesyon, kèl kesyon? Non, se mwen, se mwen, se mwen. M ap poze kesyon an. Kite Hercule poze kesyon an epi w a repete l pou Guy. Wi, m ap koute w wi. Ah, ok, ok, ok. Ok, ok. Alo? Ale non, ale non, Hercule. Wi, wi. Ok. Donk, Kechmi, senatè a pale konsènan minis lan, depi lè l vini an, ke minis Camille Edouard Junior sanse li pa t ka entèveni vrèman. Men èske li panse ke minis lan dwe li menm, li te kapab entèveni vrèman kont teni ke Ayiti se yon peyi ki te toujou sou titèl? Poze misye kesyon sa pou mwen. E Hercule di konsa ke kòm n ap pale de minis Camille, se sa Hercule ki pa t Camille Edouard Junior, Camille Edouard Junior, minis de la justice la, ki pa t entèveni. E kòm li di ke, Hercule di, kòm nou konnen Ayiti se yon peyi ki sou titèl, èske se pa t pou sa ke li menm li pa t ka entèveni? Non, se pa ke l pa entèveni, se li menm ki siyen, ki mande pou yo transfere l Etazini. Li, okontrè, li fè entèvansyon l pou l vyole lalwa, li fè entèvansyon l pou l fè kidnape yon senatè, li fè entèvansyon l pou l montre ke yo pa respekte pèp Grandans lan, yo pa respekte volonte jenès peyi a. Wi, li fè entèvansyon l. Alò, e kiyès ki gen kesyon ankò? Lòt kesyon. M kapab ankò? Wi, wi, Hercule. Alò, konsènan. Yon kesyon. CDG, lè Guy Philippe ta prale nan radyo kote yo te arete l la. Wi, wi, nan radyo a. Èske Guy Philippe te fè yon kout fil, li te anonse kèlkonk moun li pral nan radyo a aktyèlman la, m pral desann nan radyo a oubyen m ap vin kote w nan radyo a? Ok. E Guy, e Wouzie di, Wouzie mande w, èske lè w ta pral nan radyo a, te gen yon moun ki te konnen ke ou ta pral nan radyo a, ou te telefone pou te di moun sa ke ou pral nan radyo a pou al fè yon entèvyou nan moman sa a? Mwen di l deja, m pa vle antre nan detay, mwen pran nan yon konplo, nan yon anbiskad de moun mwen te panse ki te zanmi m, de moun nan laprès m panse ki te moun serye, ki pran m nan yon anbiskad. E mwen di l e m siyen anba l. Ok. Pèp ayisyen, Byen, mesye, men atann, mesye Kechny, mesye Kechny, poze l kesyon sa a pou mwen. Di l konsa ke apati di moman ke li ta vin rantre ozafè, èske l panse fè mennen yon kanpay de pou l vanje li kontre moun sa yo, oubyen èske l plito ap pral antre nan yon lit politik pou l kapab redrese peyi a, eseye ede popilasyon an, dizon konstitisyon yo, a retwouve yon sètèn grandè? Ok. Si posib. Ok. Èske li nou gen, nou gen Mesye Morales ki la ki di konsa ke aprè lè w sòti, lè w fini, ou sòti, èske w ap antre an Ayiti pou ale swa ke nan tèm de vanjans oubyen ke ou pral ale pou lite kont e pou peyi a kapab retwouve l nan yon sitiyasyon kòrèk? Mwen deja di tout moun, m pa gen okenn ide de revanch ou vanjans nan tèt mwen. Mwen menm sèl sa m gen, ènmi sèlman m gen jiska prezan m ap pale avè w la. Menm moun ki te nan konplo yo, yo pa ènmi m. Ènmi m se moun ki refize ke pèp ayisyen jwenn travay pou l fè. Ènmi m se moun ki refize timoun jwenn lekòl pou yo ale. Ènmi m se moun ki la règle en Haïti. Se sa k ènmi m. Alò, Guy, te gon yon emisyon ke nou menm Radyo Akinwaz nou te fè sou kesyon pedofil, ke Ozetazini nou vin wè ke aprè emisyon an gen anpil dega, gen anpil demisyon, gen anpil arestasyon, gen anpil menm nan Komisyon Ewopeyèn. M kwè ke nouvèl sa yo pran yo, lè w wè ke moun yo pase kòm misyonè pou y al devore jèn gason nou yo nan fè pedofil avè yo, kòman w santi w antan yon sitwayen k ap konbat pou peyi a lè w tande bagay sa yo? Se yon gwo ka l ye, e jan m di w la la, se paske ti peyi yo, e le pli souvan moun k ap dirije yo, yo pa gen karaktè. Yo se dè òm politik, men yo pa dè zòm deta. Donk, yo plis politisyen, men yo pa òm deta. Ayiti bezwen òm deta k pou pran peyi a an men, ki pou defann enterè peyi a, enterè tout moun an jeneral. Donk, ann antann nou, lè yo kidnape m, minis Edouard siyen bagay sa, se pa mwen Guy Philippe yo fè mal. Se pèp Grandans yo fè mal. Se pèp ayisyen yo montre l ke yo pa respekte l, li pa anyen ditou. Se Sena de la Repiblik la, enstitisyon an, yo montre k pa anyen. Paske yo konnen yo pa kab fè l nan okenn lòt peyi ankò ke ann Ayiti. Lè yo pran yon senatè san prèv, e mwen di l ankò, e m ensiste sou sa, san prèv, pou yo fòme tout bagay la, fabrike, konfeksyone yon bagay pou yo kenbe w nan prizon, paske yo pè bagay w ap konbat yo, yo pè jou w di w ap vini w ap konbat koripsyon an, yo mete w konsa epi pou w wè ke òm deta k pou ta pran responsabilite yo, yo pè, yo kaponnen, yo fè bak. Men ankò yon fwa m ap di Sena de la Repiblik la mèsi e bravo pou kouraj yo. M konnen anbasad la. This call is from a federal prison. Ou konnen anvan yo vote rezolisyon an, anbasad amerikèn voye moun vin bay senatè presyon pou pa vote. Ou konnen gen senatè lè yo pa jiskaprezan la y ap bay presyon, poze yo kesyon. Se konsa peyi a ye anba titèl. E sèl jan pou n soti anba titèl, jan zanmi an sot poze kesyon an, se pwodiksyon nasyonal, se granmoun pou n granmoun tèt nou, se manje pou n kab bay pèp nou. Se pa yon kesyon de chak ane monte bidjè epi di w te touche 2000 dola, ane sa a m ap ba w 3000 dola. Men si pouvwa dacha w vin pi piti, 3000 dola a li pa anyen, 2000 dola w te ka achte plis. Yo kraze w. Donk nou bezwen yon gouvènman ki pou responsab, de moun ki kab di oke men sa peyi a genyen, men kisa nou kab pwodui, men kijan n ap fè bidjè nou pou nou viv jan n kab modèsteman petèt, men san ryen demande a pèsòn. Se sa pou nou fè. Wi, Guy, e lè prezidan, lè prezidan, e Morales atan silteplè, Morales atan. Lè prezidan Jovenel Moïse di konsa ke gen de desizyon pou l pran pou peyi a ki nan enterè peyi a, li retwouve l tousèl e yo oblije l nome de jij ke l pa t dwe nome. M kwè ke fò w konn enfòmasyon sa. Alò, e kòm ou menm ki te, ki yon manm enpòtan nan peyi Dayiti, alò èske w panse ke sa l di a se vrèman verite? Èske se sekou l ap chèche? Mwen regrèt ke prezidan an di pawòl sa, mwen toujou swete ke prezidan an te yon gwo prezidan, yon gwo òm deta, e pou l bay pèp la tout sa l te pwomèt nou, tankou lekòl de kalite, tankou elektrisite. M swete ke l ap kab fè l e pou pèp la, pwodiksyon nasyonal, men m pa dakò avèk ke yo oblije w. Pa gen okenn moun ki fè yon bagay si natirèlman l pa t deja anvi fè l. Byen. Mesye PDG Kesny, poze kesyon sa. Pa gen moun ki di yon moun al senatè. Si w al prezidan oubyen w senatè, se paske w prè pou sakrifye w pou peyi w. E pafwa gen de desizyon pou pran ke anpil moun bò kote w gen dwa fache, anpil gran gen dwa fache, men si se li ki pou sove peyi a, fò w pran l. Ok. Byen. Di konsa, di konsa ke lè l reti, lè l retou, si ta, lè si ta retounen an fonksyon, èske lè l ta nan, lè l ap rive o Sena, èske l pral batay pou fè anile akò sa ki genyen antre Ozetazini e Wi, wi, ok, ok. Bon, tan pral fini, Morales. Tan pral fini. Poze dènye kesyon sa. Èske pral batay nan Sena? M ap di jèn yo, granmoun yo, peyizan yo, yo pa bezwen fatige, yo pa bezwen enkyete yo pou mwen kote m ye a, m pa gen ankenn regrè. E m pa regrèt jan m te ye a, m pa regrèt awogans mwen pou m te denonse sa pou m denonse. E mwen di pèp la l mèt pran konsyans, kwè ke peyi a gen pou l chanje. Men nou bezwen de moun, de fanm, de gason ki pa. Ayiti gen pou l chanje. Ok. Mèsi. Ok Guy, mèsi, mèsi. Dènye mo pou pèp Grandans lan. E l ale, l ale. L ale. Wè, wè. Byen, kòm nou sot tande la, sa m te, kesyon m te vle poze la, se ke nòmalman, si toutfwa ke lè l t ap retounen ozafè, dan le ka, donk, nan lè ke l ta libere, èske l ta pral batay pou lwa, dizon, akò sa antre Lèzetazini e Ayiti a, nan ki mwayen posib ke yo, li kapab al fè yo revize li nan Sena avèk, èske ta pral mennen yon kanpay